Rebonswa tout moun, son plezi, se LAG TV ki rantre lakay ou. Lemond ap swiv nou la paske nou live. Son bagay a l'ayisyèn k ap fèt, se bagay ayisyen k ap regle la. Mesye, jodi a son gwo dat pou tout ayisyen atravè lemond, espesyalman nou menm k ap viv Ayiti. Paske si batay sa pa t fèt la, kote nou ye jodi a, nou pa t ap di nou endepandan, nou lib jodi a. Kisa dat sa vle di pou nou, espesyalman ou menm? Bon, finalman, dat sa vle di anpil bagay pou nou. Lè n ap sonje zansèt nou yo ki te goumen pou te ban nou libète, 18 novanm s on gran, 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 gran dat ye pou nou. Se sa ke m ta di. Bon, jodi a se yon gran jou pou nou. Yon jou nou panse ki ta dwe yon pi gran jou nan istwa peyi nou an. Men, se yon jou nou prèske bliye, paske sa k ap pase ladan l jounen jodi a la, e pa sa n te espere. So, n ap mande Leta peyi an, epi nou menm popilasyon an tou, atis yo, pou nou fon bat men, yon lòt bagay, pou n jwenn yon demen miyò, paske Vètyè nou espere a, e pa li nou jwenn jodi a la. Vwala, vwala. Pwogram ayisyen nan, mwen respekte lalwa peyi a. Men peyi a pa chanje jan m bezwen l lan. Mwen te kwè an 2004 te yon ti bagay. Prezidan moute, Martelly te yon ti bagay. Pou rezon nou pa aksepte mete tèt ansanm pou gouvènman an. Twòp pati politik tout peyi a konsa. Nou menm, si nan gwo koute an nou, nou pa sipoze gen 10 pati politik, 20 pati politik, 50 pati politik. Si nou gen bon peyi, se pa politik la pou nou mete ansanm di, men kout pwen, men kout pwen, men kout pwen. Nou kreye bandi. Nou kreye vagabon. Nou pa ka viv. Mwen nou pwoblèm. Èske se mwayen pou nou kite ansanm jodi a sèlman depi Desalin peyi a chanje. Se yon kout pwen, se yon baton sou tire, li ap chanje. Mesye, lè m ap gade nou, m gade tèt an, m wè m nan nou. Paske se sa k fòs nou. E solidarite, fratènite, inyon. E se sa k te fè nou pran endepandans lan. Nou chak ki la, nou gen talan pa nou. Ok, nou gen talan pa nou, nou gen yon pakèt bagay ke nou ka fè. Jan peyi a ye jodi a la, èske nou menm nou santi nou konfòtab? E si gon moun n ap responsablize nan jan peyi a ye a, ki moun li t ap ye? Bon, nou pa konfòtab nan peyi a. Jan bagay yo ap fonksyone a, nou menm nou pa renmen l. Mwen menm finalman, mwen m s on atis. M fè mizik. Rapè, rapè. Bon, an gwo m ka di m s on polivalan. M rap, m chante. Ou pa konprann non? Sa vle di gon fason m ta sipoze ankadre. Men akoz de pwoblèm peyi a, so, nou pa ka ankadre jan n ta sipoze ankadre a. Bon, finalman, nou menm nou responsab pwoblèm peyi nou tou, nou menm, nou menm pèp la. Epi ankò, dirijan yo responsab sa k ap pase nan peyi a. Paske yo pa pran responsablite yo pou yo ba pèp la sa ke l bezwen an. Sa vin koz n ap soufri, nou poko janm ka jwenn solisyon n ap bezwen pou peyi nou an. Se sa ke m t ap di. Pou l etan yon jèn atis k ap viv Okap. Rapè tou, rapè, ou ekri trè byen. Nou fè tout stil mizik. Mwen menm mwen pa ta swete apre siksè m, pou se Etazini, Kanada, Lafrans pou m ap kouri al viv. M ta renmen apre siksè pa m nan, se nan menm Ayiti k grandi m nan. Ayiti m fè siksè ladann nan. E la pou m rete. Vil Okap, Pòtoprens, e la m santi m alèz. Mesye, pou letan yon jèn, nou gran pase m, nou konnen pase m. Sa n ap fè a nou konnen l, m pa konnen l. Men pi gwo bagay m ap mande nou jounen jodi a, Leta peyi an, mwen mete l sou kote. Paske e pa mwen ki te bezwen vin la nan laprès jounen jodi a pou m te mande Leta chans pou Ayiti. Leta konnen li dwe Ayiti chans. Paske se pou sa chak peyi gon gouvènè. Ebyen jounen jodi a n ap mande chans avèk bandi peyi an. N ap mande chans pou moun Pòtoprens yo espesyalman. Jounen jodi a ki nan kouri. Moun yo pa ka dòmi lakay yo. Ay di nou tout sibi sa k ap fèt la. Ay gen nan nou, nou gen ti kouzen, nou gen frè, nou gen sè, nou gen manman, papa nou nan Pòtoprens. Bandi yo e pa nou k reskonsab. Mwen m dakò wi e pa nou k reskonsab. Jounen jodi a, pa rapò de jan peyi nou an vin ye a, si m pa t yon lòt moun, mwen menm moun avè nou wi, men si m pa t yon lòt moun, m te ka kenbe zam tou, paske m grangou. M nan mizè a tou, m nan ensekirite an. E le sèl fason pou yon moun alèz anndan peyi a, se kenbe zam. Men Bondye nan syèl la, avèk edikasyon paran mwen tou, epi m renmen peyi an, sa koz ke gen de zak m pa fè. E m pa kont moun ki fè zak yo, paske se leta peyi a ki pa pran reskonsablite l. Sèl sa m ap di, ansanm nou fò. Paske Desalin pa t libere peyi a pou kò l. Jodi a nou Vètyè. Tousen pa t fè l pou kò l. Kapwa, youn nan yo pa t fè l pou kò l. Yo tout te met tèt yo ansanm. Nan gwo reyinyon yo, yo te libere peyi a. Ebyen jounen jodi a, nou bezwen tout moun, vodouyizan, pwotestan, katolik, bandi yo tou. Nou bezwen nou tout. Mesye, ann met tèt nou ansanm. Mesye dam, ann met tèt nou ansanm. Lè Sendomeng voye yon Ayisyen, ay tounen lakay li pou l alèz. Paske lè n ap kontwole byen, lè yo voye moun nan Ayiti sot Sendomeng, li pa menm rive lakay li. Li twò fè demach pou l tounen paske li gentan konnen e nan lanfè l ye. Poutan, peyi nou an pa lanfè. Mesye dam, ann met tèt nou ansanm. Atis nou yo, ann leve vwa nou mesye. Nou gen volonte, nou kapab. Ann leve vwa nou pou n wè kijan n ka libere peyi a. Paske Ayiti pa merite sa. Kounye a la, li gon pwen nou touche la ki vrèman enterese m. Paske m se yon nèg ki malad mizik. E m tande tout mizik. Se si ke n a pral kòmanse voye bagay ban m tande. Paske m nan medya. Kounye a se jèn kore jèn, ne ede lòt li ye. Nou pa oblije se kòb la pou m wè. Ou konprann sa m di la? M pa oblije se kòb la pou m wè paske m nan menm jenerasyon avèk nou. Ok, m ap travay nan medya. Fò ke lè w fin ekri mizik la. Se si ke pandan nou vini la, nou pa menm jan ke tout moun. Moun gen dwa ap danse, nou menm n ap obsève. Nou gentan gon tèks lontan, nou gen dwa pral ekri sou sa k ap pase la. Ok, ok, tann mwen wi, tann mwen wi, nou gentan gon tèks sa pral. Kon la mesye, m panse fò gen swiv, mwen m prèt m ede nou. Pase nou wè sa k ap pase la, se lemonn k ap swiv nou, mwen m prèt m ede nou. Wi. E Dirèk, si m pran endepandans, m pa sipoze respekte? Wi. Si m pran endepandans, èske m pa sipoze respekte? Wi, wi, wi. Mwen bay respè a, wè. M pa gen koulè non pou m bay respè a. Mwen di sa ankò, twòp pati politik. M pa ka ayisyen. Ayisyen a! Epi dirèkteman, fò m gen zam, fò m gen kouto, m gen manchèt. M pa ka fè avèk se entèl. Bon bagay m wè, vodouyizan, Ledi e bèf ki fè seremoni wi. Men nou nan seremoni menm, se tchoup. Wi, mesye, jodi a, m kwè se dènye kesyon m ap poze nou. Jodi a se yon dat ki memoryal. Sa vle di li nan panse nou, li nan memwa tout Ayisyen yo konn sa sa vle di. Ok? Yo konn sa sa vle di. M pa konn si se kapra nou ye. Men mesye, talè wi, jan vil Okap ye la jodi a la, sa sa di nou? Bon, jan vil la ye la jounen jodi a, bon finalman sa ban nou anpil pwoblèm. Rezon, vil la chaje fatra, gwo 18 novanm, so w ap wè kòman vil la sal. Ou pa konprann non? Pandan ke vil la sal, pa gen kenn dirijan ki pran responsablite yo pou di kèt, ann fon jan pou n jere vil Okap. Vil Okap se yon ti pla men ye, p ap gen gran travay ki pou fèt pase pou sa, pou sa. Sa, So, vil la sal, sa pa fè nou byen ditou menm. Sa pa fè nou byen menm. Se sa ke m te vle di. Ok, fò m tou ban nou flash la yon fwa. Ki bagay n ap prepare nan moman la? M ap vini sou ou, kisa n ap prepare la? Alèz, nou gen anpil mizik k ap vin la. So, nou gen yon mizik ki rele Siksè ou poko fè. Ou pa konprann sa m ap di w la non? M ap anvi tande mizik sa. Wi, jisteman, si w vle yon akapela, m ka toujou ba ou l. Pa gen pwoblèm, monchè, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Zanmi, si w wè yo bliye w, siksè ou poko fè, rezilta ou poko bay ki fè de ou yo poko fyè, met may pa dekouraje, stil kanpe djanm kou poto fè. Lè jou pa w la va rive, mèt kwè sou do y ap pote w frè. Fanmi w gen pwojè yo p ap mete w ladan. Si pa malè w ta pale so w ap pran gwo gagann. Lavi ba w anpil leson se jis pou w aprann so. Lè mizik la soti. Ok, ok. Non, m panse nou pral pataje kontak, apre sa n a voye mizik yo pou mwen. Epi non atis la se Kendy Strong NP. Slogan se e nèg la nou ye. Depi w tande It's Kendy Strong NP. E nèg la nou ye, e mwen menm, e mwen menm. Bon bagay zanmanm. Wi frè m, ou te tande kesyon yo, e menm kesyon yo. Mwen se yon Kapwa. Men m pa sèlman Kapwa, mwen se yon Ayisyen. Paske pa gen diferans antre Kapwa, gon diferans wi. Paske lè n ap. Men li pa enpòtan. Li pa enpòtan. Ayisyen nou ye. Paske e pa sèl Pòtoprens ki pa bon. Se Ayiti ki Ayiti ki malad. Men pandan Ayiti malad la e nou ki doktè Ayiti. E nou menm pou ki geri l. Sa m te kapab di an gwo pou n fini, mesaj pa m pou moun Okap espesyalman. Lè n ap gade Okap, se yon vil inik. Lè n ap gade Okap, moun Okap gen kè. E nou felisite yo tou, paske moun Okap pa sitirè. Paske si moun Okap te sitirè, jounen jodi a, nou pa t, n ap plenyen pou fatra, n ap plenyen pou dlo, n ap plenyen pou Okap ki pa ka pran lapli. E pa pou sèl sa nou t ap plenyen, nou t ap plenyen pou ensekirite tou. An gwo, nou salye tout ti mesye polisye yo k ap ba nou sèvis nan vil la, monchè, k ap ede nou malman. An gwo, sa m kapab di, mwen m se Medjy Haiti, NP, nèg la nou ye. Mwen se yon chantè sou plizyè tip de mizik. Ou pa fè yon ti chante pou moun yo? Fè yon ti chante pou moun yo. Ou pa deside fè sa? Non, m pa deside fè sa. Nou te kontan pami nou, nou te kontan avèk nou la. E se sa n te vin fè menm. Nou pa t vin gade festen, nou pa t vin gade moun ki t ap vin pran plezi. Men nou te vin la, nou konnen kanmenm depi nou te rive la, nou gon mesaj nou t ap fè pase kanmenm. Nou di mèsi avèk jounal lan. LAG TV. LAG TV. LAG TV. Nou di mèsi. E n ap rete konekte pou plis enfòmasyon. E nou felisite nou avèk gwo travay sa n ap fè nan vil Okap la. Voye mizik yo pou mwen. Epi m ap ede, m ap pase nan radyo a, m ap pran. M ta swete ke ane k ap vini, e pou 2025 la chanje. Wi, souwè pa w. Bon, mwen se souwè chak grenn Ayisyen. M ta swete sa. Mwen renmen nou. Mwen renmen atis la. Li trè ayetik. Li trè teknik. Se nèg yo chaje talan, nèg yo chaje. Dakò. E chè mwayen pou peyi a chanje, pwoblèm youn lòt, lege tèt ansanm, epi men peyi a. Si w grangou, lè ede lòt. Wi. Ou pa gen dlo, lè bay dlo. Paske nou gen rivyè pou nou bwè. E m felisite atis la. Vwala. Mèsi anpil. Ou t ap ajoute yon dènye bagay? Bon, mwen menm, finalman, sa ke m t ap di, e mesye, m vrèman remèsye nou pou travay n ap fè a. Monchè, nou tou remèsye w paske ou te gen dwa pa aksepte. Alèz, m konprann sa w di a, men se yon travay ki difisil, sa ke n ap fè a. M swete nou kenbe la, plis fokis. Epi mesye, m apresye nou anpil. Pa gen pwoblèm. Kenbe la, pa lage. M ap ba w telefòn mwen paske w ap bezwen boustè. Ya, so, telefòn nan pa nan men m, ok. M pa konnen si m Mwen ba misye telefòn pa w la pou mwen. Mesye, mèsi anpil. Mèsi anpil. Mèsi anpil, frè. Medam, mesye, n ap kontinye, n ap kontinye fè travay la. N ap al pran kèk imaj nan vodou an. Paske sa vrèman enpòtan, n ap al gade. Paske m renmen bagèt anpil. M renmen bagèt anpil. M renmen bagèt. Chè. Sa w ap fè m la? Zanman m, se yon bagay alayisyèn k ap fèt. Dayè se zansèt nou ki te goumen pou nou nan menm lye sa, pou n te gen ti bout tè an nou. Jodi a, sa dat sa vle di pou ou? Se yon gran jou pou mwen. Paske m santi m fyè paske m nan peyi m. E non plis tou, m ka di w paske m se yon Kapwa e mwen menm se nèg Vètyè. Sa vle di sa make m anpil istwa. Paske w konnen si batay sa pa t fèt, gen de bagay ki te ka rive. Premyèman, lè batay la ap fèt, fò nou te genyen. Paske si nou pa t genyen, nou t ap toujou rete nan esklavaj. Nou genyen. Sa vle di nou endepandan. Men gade sa k ap pase nan peyi. Gade eta Okap. Vètyè pa nan jan nou ta vle ye a. Gade sa k ap pase Pòtoprens. E ki mesaj w ap lanse pou moun Pòtoprens yo? Bon, mwen menm sa m ka lanse pou mesaj pou moun Pòtoprens yo, m ka di yo pran konsyans. Paske nou menm, m pran egzanp la sou Lenò, paske nou menm nou alèz lakay nou, nou alèz. Imajine w gade sa k ap fèt sou plas Vètyè an la. Sa vle di se yon bagay ki te dwe make listwa. Men nou menm, moun Pòtoprens yo, m ka di w, espesyalman pou gang yo, fon stope sa. Paske se pa yon bon imaj pou peyi an. Paske m ta vle pou tout bagay antre an fonksyon. Paske tout moun vle viv, tout moun ta renmen alèz. Imajine w, jodi a e gwo jou lendi 18 novanm, tout moun ta vle rilaks nan sans pa yo, men akoz de gang ki gen Pòtoprens yo, yo pa ka rilaks jan pou yo rilaks lan. Ou konprann sa m di w lan? Sa vle di, mesaj m ap lanse pou bandi yo, mwen menm, bon, m pa Leta, m pa ta dwe lanse mesaj sa non. Men mwen menm sa m ka di de sa, Leta pran men w, Leta ret sou ray ou, paske i twòp atò. Jan n ap viv lan, nou pa viv nan bon kondisyon. Si te gen yon peyi kote Leta ap travay, m ka pran egzanp sou Pwovo ak Naso. Peyi sa yo, yo di e pa peyi non, zile sa yo. Yo di se zile pa Ayiti yo te ye. Se menm jan m ka pran egzanp sou Sendomeng. Yo vin divize lil la an de, lil Dayiti a. Sa m te ka di, n ap pran imilyasyon Nassau Bahamas, Providencial, ki rele Turks and Caicos. Nou pran plizyè imilyasyon nan tout peyi sa yo, e menm Sendomeng tou arive mete pye l nan sa tou. Men yo bliye si tè sa yo se pou tè Dayiti yo ye, pou teritwa ayisyèn nan yo ye. Mwen menm sa m ka di, bandi yo, nèg yo rele Babekyou, Lanmò 100 jou, Vitelòm, Izo, Krisla, se nou menm pou ki fè lapè a pèp la, e pa pèp la pou ki fè lapè avè nou. M kwè si se nan yon bon peyi nou t ap viv, si nou t ap viv nan yon peyi ki mye konstwi, ki mye abitab, e pa konsa nou t ap aji. Paske nou t ap gen yon police station, yon chèf de fòs ki te kanpe kontre nou. E pa ti pèp la pou n ap fè soufri. Li lè atò, sispann fè pèp la soufri. Mesye, mesaj sa se pou nou, m konsidere ke nou tande mesaj sa a kè. Paske m pa konnen cho m ap pale ladan l la. Monchè se LAG TV, le monde ap swiv ou la. LAG TV. Enben, alèz LAG TV, m kontan fè sa. E m pap ba w manti menn, toujou travay, toujou fè sa w ap fè a menn. Paske w ap fè pèp la, vwa pèp la rive lwen. Paske gen anpil moun ki pa konprann sa k ap pase an. Sa k ap pase an, e pa nou menm, e pa mwen menm ki fè l. Se Leta ki fè l. Ou konprann sa m di w la non? Sa k ap kreye a se boujwa k kreye l. E pa espesyalman Pòtoprens ki gen bandi. Okap gen bandi tou. M pa ka di espesyalman. E pa tou pre nou la, li gon kote yo rele nan zonbi bòt. M ka di l, paske mwen rekonèt ki pè nèg. Gon kote yo rele nan zonbi, ki ap fè dezòd. Ou konprann? M pa ka di e Pòtoprens, m pa ka di e Senmak, m pa ka di e Miragwàn, m pa ka di e Jeremi. Se tout peyi a ki konsa. Men se boujwa santi yo, boujwa kowonpi yo, ak tout leta ki mete peyi a kote w wè l ye la. Imajine w mwen sou plas Vètyè a la. Ou wè jan w ap pran plezi w? Èske w wè gen voye wòch, gen voye boutèy? Pa gen sa. Ou konprann? Èske w wè gen tire? Pa genyen l. Pandansetan yo pran Vètyè pou anpil bagay, yo di Vètyè se bandi k rete la. Wi, gen vòlè. Se pou rezon sa ki fè yo koupe plas, yo koupe kouran plas dam lan. Men tout moun Vètyè pa ka vòlè, mezanmi. Jamè. Jamè, fò m di w. Si tout moun Vètyè te vòlè, lè sa li t ap gon rezo gang, li t ap gon asosyasyon dè gang. Ou konprann? Men gen ti pepinyè. Wi, se tout zòn ki konsa. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di gen bagay nou sipoze jere. Mwen menm se yon ansyen nan zòn nan. M gen 38 an nan tèt mwen. Li pa chalè pou mwen pou yon nèg ou ta parèt a zam ou pou fize m. Men wè se pou la m mèt mouri, se pou Vètyè. Paske nou menm ki ansyen yo nou pa t konn fè zak nan zòn nan. Imajine w gen yon don ki fèt nan zòn nan, yo fè l sou plas lan. Yo pa fè l pou moun, yo pa fè l pou moun Vètyè espesyalman non, yo fè l pou yon popilasyon. Nèg yo koupe fil yo pou yo vole afè moun, pou yo foure moun sou plas lan. Nou menm ki gran yo, nou di konsa, sètase, pa gen sa ankò. Se pou yon, se pou la rezon pou lakèl ki fè gen ansyen nan zòn nan ki pran inisyativ yo pou yo kanpe pou yo defann zòn nan. Ou konprann sa m di w la non men. Kòman ti cho a rele ankò? LAG TV. LAG TV, wi. Sa vle di lè ou lanse yon mesaj ba tout peyi a la chak moun jere zòn yo. Alèz. An nou moute komite katye pou nou jere zòn yo tankou nou menm nou fè pou Vètyè. Ban m di w, nou menm nou ka moute komite katye Vètyè, m pa konnen pou lòt zòn. Lòt zòn yo ban m di w. Nou gon grenn pwoblèm nan peyi a, pa gen elektrisite. Si te gen elektrisite, imajine w granmoun ki balanse dèlko lakay li an, li mete limyè a lakay li, li mete limyè a anndan lakay li, li pa mete l deyò. Sa vle di si l gen yon bagay k ap fèt, menm ou menm ou pa ka wè l. Ou konprann sa m di w la non? Si tout moun ki gen yon grenn dèlko, ki gen yon de twa kat pano solè, ki mete yo, ki mete anpoul deyò lakay yo. Lè sa lari an ap eklèje, tout moun ka gen kontwòl lari an. Men imajine w, lè moun nan ap balanse yon dèlko lakay li, yon jeneratris lakay li, oubyen li sou sistèm pano solè, li mete limyè a lakay li, se sa lakay li l ap sekirize. Li pa sekirize moun k ap pase yo vre. Mesaj ou an fò. Monchè, si m ta gen m ta pale avè w 10 000 fwa ankò m t ap fè l. Paske mesaj ou yo gen sibstans nan yo. Monchè m kontan menn. Monchè, mwen k pou remèsye w wi. Se pa ou pou ki remèsye m. Sa s on love frè m. Mèsi frè m, mèsi anpil. Nou remèsye w. Ok. Medam, mesye, n ap pran yon ti bagèt ankò, n ap vire. Medam, mesye, travay la ap kontinye. Nou toujou sou, nou toujou Vètyè. Anpil bagèt. Anpil bèl bagay, m santi m byen, m santi m lakay mwen, w ap pran ti imaj ankò, pran ti imaj ankò non. Fò ti eskize m wi, fò ti eskize m wi, bay bon pran ti pase sou. Nèg yo ap jwe fò ti gade, fò ti eskize cheri. Sa w vin fè la jodi a? Sa w vin fè la jodi a? Sa w vin fè la jodi a? Ok, ok, kisa dat sa vle di pou ou? Kisa dat sa vle di pou ou? Lè zansèt la te batay pou nou. Lè zansèt yo te batay pou nou. Vwala, vwala. Sa vle di, sa vle di jodi a se sa k mennen w la jodi a. Kon a si w t ap di mèsi, kiyès ou t ap di mèsi? Zansèt yo. Zansèt yo. Men jodi a jan dirijan, kòm m konnen medam yo pa twò fò nan politik. Medam yo pa toujou twò fò nan politik. Men kanmenm, si w ta gen yon mesaj ke w t ap lanse a dirijan ayisyen yo, peyi a kraze, Pòtoprens moun pa ka rete Pòtoprens, malere, malerèz ap leve kouri, kisa w t ap di a dirijan ayisyen yo? Mwen m t ap mande pou peyi a gon chanjman paske jan nou ye la, m wè nou nan, m wè nou nan anpil pwoblèm paske peyi a kraze nan men nou. Anpil bandi lage, nou pa gen prezidan nan peyi, nou pa gen sekirite nan peyi nou, N ap mache antre de ri tout lè. Paske nou pa gen prezidan, yon moun ki dirije peyi a. Èske w panse si peyi a te pi bon, èske w panse ni mwen, ni ou, ni tout moun ki la nou pa t ap alèz anpil? Tout moun t ap alèz paske yon moun ki tèmine lekòl, aprann yon bagay, menm travay yo pa ka travay, gen nan moun ki tèmine, se bòlèt y ay fè. Gen nan moun ki tèmine ankò se avè yon moun y ay travay. Si w ta gen yon dènye mesaj ou t ap lanse, ki mesaj li t ap ye? Anben, ki dènye mesaj m t ap lanse? Pou peyi a gon chanjman ladan, e fò y gen vòt tou, fò y gon moun ki premye minis nan peyi a. Ok, vwala, mèsi anpil, m te kontan paske w te resevwa nou. Mwen pral gen pou gade w, paske nou deja, lemond ap gade w la. Platfòm nan se LAG TV. Ou ka ekri sou telefòn ou sou Facebook, epi w ap wè tout evènman ki t ap pase la, n ap pral lage l talè. Mèsi anpil. Dakò. Jackie pran kèk ti bagay. Baz, an nou gade bagèt nèg yo ap lage la, paske se vrèman enpòtan. Se vrèman enpòtan, fò nou gade bagèt yo, zanman m. An nou gade bagay mouvman nèg yo ap fè la, vrèman enpòtan. Nèg yo bon, nèg yo bon. Nèg yo bon anpil. La nou santi nou, la se rasin an nou. Se sa k kenbe nou, se sa k fè nou moun. Rasin an nou. Ok? Rasin an nou. Rasin an nou, nou santi nou moun, se sa k fè fòs nou, se sa k fè nou kenbe. Se sa k te ban nou endepandans an nou. Rasin an nou. Bienvenue ici, rasyal la. Nou se vodouyizan. Se tout filozofi pou vodou a mache. Lè nou tout gen vodou lakay nou. Lè nou wè nou te pran endepandans lan, nou la pou plen. Epi se rasyal ginen an. Ok, Ginen an la pou sa, se Ginen ki te peyi a, nou kraze peyi a. Si pa te Ginen, nou pa t ap pran endepandans. Avèk tan nou pran endepandans, nou la tounen. Medam, mesye, se evènman sa k ap pase la sou nan Vètyè, nou sou Vètyè, nou sou Vètyè, ɛhɛn. Medam, mesye, bon, kon m ka di, non sèlman sa se yon bagay ki memoryal, ki rete nan le, ki rete nan, ki rete nan, nan memwa moun yo, paske se yon bagay ki memoryal, wi, jan Dener ta ka di sa. Ebyen, jodi a la, li se yon anbyans tou, paske gen vodou, gen anpil bèl bagay k ap fèt, moun yo ap enjoy yo, moun yo vrèman ap enjoy yo, moun yo vrèman ap enjoy yo. E se vre ke pandan ke se yon moman de refleksyon, se yon moman d'obsèvasyon, paske gen anpil moun ke m al pale avè yo, enben yo di m dat sa vle di anpil bagay pou yo. Gen moun ki kriye, gen moun poukisa yo di m yo kriye, se paske yo gade sakrifis ke zansèt yo te fè, enben pou te goumen, pou te vèse san yo, pou te kapab rive ban nou ti bout tè sa kòm eritaj. Epi pou gade nan ki eta ke peyi a ye jodi a, li se yon bagay ki grav. Li se yon bagay ki grav, enben se nan sans sa gen moun ki kriye. Gen moun ki tou rive la epi y ap tande vodou, epi moun nan santi ke li nòmal, li santi ke li rekonfòte. Ok, li santi ke li rekonfòte. Li gon enèji ke li te pèdi, li retwouve enèji sa. Paske nou menm Ayisyen, enèji nou sanble. Ok, enèji nou sanble nou menm Ayisyen. Ok? Ebyen, pou mwen menm, depi ane a kòmanse, se pi bon jou ke m pase nan vi an m. Paske m plase m menm kote avèk Ayisyen ki konprann bagay la menm jan avè m, ki konprann ke nou te gen frè nou, nou te gen sè nou ki te goumen pou nou, pou te ban nou bout tè sa. Ebyen, mesaj ke m ap lanse a tout Ayisyen atravè lemonn k ap pral gade videyo sa. Lè n ap gade zansèt yo, yo vle di anpil bagay pou nou, yo vle di anpil bagay pou nou. Se yo ki fòs nou. Se yo ki mete nou kote nou ye jodi a. Sa vle di lè w krache sou zansèt yo, lè w ap joure zansèt yo, lè w ap di konsa Desalin pa t anyen, Tousen pa t anyen, Kapwa Lamò pa t anyen, Makandal pa t anyen, se ke w krache sou idantite w. Ou se yon moun ki pèdi tèt ou, ou se yon moun ki pa gen anyen nan tèt ou tou. Paske san moun sa yo, nou pa t ap gen Ayiti. Se vre ke jodi a la, de dirijan mal entansyone, yo lage peyi a atè pou moun ap pyetine peyi a. Sendomeng pa gen istwa pase nou. Nou se yon pèp ki gen yon bèl istwa, nou gen yon gran istwa. Ok? Nou gen yon gran istwa atravè lemond. Si w ale nan mize a Pari, w ap jwenn istwa nou. Atravè lemond yo konn sa nou vo. E se youn nan rezon ki fè ke yo konn sa nou vo, ki fè ke yo kenbe nou divize. Men poukisa le pli souvan m pa vle responsablize d'une façon générale les communautés internationales, m pa vle fè sa, m plis vle responsablize nou menm Ayisyen, paske moun pa ka fè m trayi peyi m mwen menm. Moun pa ka vin di m m al kraze Ayiti, m ap al kraze l pou moun. Ayiti se pou mwen, m mèt ale atravè lemonn men se la m ap tounen. Ok, se la m ap tounen. Se la m ap tounen. Sa vle di m panse ke li enpòtan, m panse ke li enpòtan pou ke nou chak grenn Ayisyen ka konprann reyalite peyi a, chak grenn Ayisyen ka konprann sakrifis ke zansèt yo te rive fè pou nou, pou yo te ban nou ti bout tè sa. M panse ke mesaj la lanse, m pral pale avèk yon zanmi la, m pral pale avèk yon zanmi la, m pral pale avèk yon zanmi la, m pral pale, ok, m pral pale avèk yon zanmi la. Papi m salye w. Jodi a, se pa konsa nou vini la. Gon koz ki fè nou la jodi a. E kote nou ye la a, se yon kote k beni, se yon kote k sakre. Paske se la dènyè batay la te fèt. Ou menm, antank yon pèsonaj ki pi gran pase m, ki wè jou pase m, kisa dat sa vle di pou ou? Lemonn ap swiv ou la. M salye tout moun donk an Ayiti e dans le monde entier à l'occasion de la fête donk de Vètyè du 8 novembre 1803, kote ke Kapwa Lamò avèk Jean Jacques Dessalines t ap goumen pou pèp la. E an pasan, m mande pou donk prezidan donk Donald Trump ta di yon dènye mo pou Ayiti avèk bandi yo. Epi m mande tou pou yo ankadre Vètyè, pou yo bare l avèk fè fòje, pou yo ranplase bayonèt ke yo vole nan men Kapwa Lamò avèk lòt konpayon an ke yo pran bayonèt sa yo, m sa pa ke yo. Mande ISPAN ka di yon mo pou nou. Se prezidan Mirbeau k ap pale ak ou la aktyèlman la. Mande tout Ayisyen mobilize donk pou bandi yo kap kite peyi a paske li lè pou Ayiti delivre, Donald Trump mete grenn nan boudaw pou travay pou Ayiti. Ok. Nou te goumen pou nou te pran endepandans, lòt nasyon pa t vin ede nou. E nou menm avèk fòs kouraj nou ki goumen, nou pran endepandans nou an granmoun. Pa vre? Ki di yon moun endepandan vle di ke nou granmoun. Men jounen jodi a, èske w panse se kominote nasyonal la nou ta sipoze ap rele pou mande èd? Oubyen se nou menm Ayisyen pou ki ta inifye nou, fratènize nou, mete tèt nou ansanm pou n goumen, pou n sove peyi sa, pou nou fini avèk kesyon de banditism ki gen Pòtoprens e pou n pa kite l rantre nan lòt zòn yo? Tout Ayisyen, Ayisyèn mobilize pou Ayiti ka rele granmoun tèt li pou esklab tèt li. Jodi a, nou mande pou negosyan avèk tout moun ki gen mwayen nan men yo, ekonomik, pou yo kab devlope peyi a pou yo kont yo. Nou mande tout negosyan nan peyi a tou, ede prezidan Mirbeau avèk bale, bourèt, pèl, avèk donk 25 baskil nou bezwen, anben pou nou netwaye fatra nan peyi a avèk tout zòn yo. Mèsi bokou. Ou sot di talè a fòk yo ta, fòk lameri ta met ansanm avèk lòt enstans ki la pou sa, pou ta mete e fè fòje nan A men fòk Vètyè, donk gen ankadreman, pou y ankadre avèk fè pwojè, paske tout moun pa dwe ap antre devan moniman yo, sou moniman yo, jan yo vle. Fòk ke ba yo note ranplase, epi donk fòk gen yon baraj ki fèt avèk ispan, pou moun pa antre, epi fòk gon bwat sekrè la tou, pou yo mete kòb, pou la toujou kab modènize, pou li kab toujou bèl. Sa vle di ou vle di ke chak fwa bare avèk fè pwojè, ispan pran responsabilite li pou yo fè sa, epi chak moun k ap antre gon ti bagay yo bay. Avèk prezidan Mirabeau. Trè byen, mèsi anpil. Telefòn 34 75 34 75 88 13, si w ta bezwen prezidan Mirabeau. Mèsi. Reba l ankò, reba l nimewo ankò. 34 75 88 13, se mwen menm ki rele prezidan Mirabeau. Mèsi bokou. Mèsi anpil, mèsi anpil. Nou gen, ann fè sa. Medam, mesye, n ap kontinye pale avèk moun yo, paske moun yo vrèman anvi pale. Moun yo vrèman enterese pou yo pale. Nou la, kòman w ye? Sa se LAG TV. Monchè, nou pa t ka pa la jodi a. Se rezon ki fè nou la. Dat sa vle di yon gwo dat pou tout Ayisyen. Lye sa kote nou ye a, se yon lye ki beni, se yon lye ki sakre. Menm si nou pa twò long, paske m pa konn disponibilite w. Kisa w ka di lemonn, lemonn antye k ap gade w, k ap gen pou tande sa w pral di? Kisa w ta ka di? Di de mo pa rapò dat sa jodi a. Mwen pa gen pwoblèm, men dat sa se yon gran jou sèt. Men nou pa satisfè a jou a. Paske mwen pa mwen se chofè moto. M achte yon ti galon gaz 300 dola atè. Tout sa pa ta bezwen pandan se tan konbyen kòb mwen prete yon moun? M achte yon galon gaz 300 dola. Ou pap ka fè kòb la? Ki kote m pap ka fè? Ou pap ka fè kòb la. Non. Konprann? Epi pa sèl sa m ta vle di, si yo te ka ban nou yon pasifikasyon, pou yo te ka ede nou avèk ti gaz la, pase lari a se jaden nou, nou pa gen kenn jaden ankò pou ta fonksyone. Sèl lari a, si nou soti nou pa fè kòb, sè ke madanm pitit pap manje epi mwen sèk. Jodi a w la, n ap fini, jodi a w la. Lè w ap gade moniman sa yo, sa yo vle di w? Sa sa vle di w? Bon, sa pa reprezante anyen. Moniman yo wi. Non. Men, li te jis fè nou fèt. Se yon jou fèt pou nou fete l kanmenm. Ke genyen, ke pa genyen. Men, m pa wè anyen ki pi serye. Èske w panse 100 nèg sa yo nou t ap lib jodi a? Non, nou tout t ap gentan mouri, monchè. Vwala, mèsi anpil. Ok, dakò. Mèsi anpil. A l'haïtienne, wi. A l'haïtienne. La nou nan vodou a la. A l'haïtienne. Paske lè m tande vodou, m santi m ayisyen. Lè m tande vodou, m santi nan nanm mwen, paske sa se lakay mwen. Èske ou pa santi ou manke fòs jiska sèt prezant minit ke nou parlons? Wi, m manke fòs, men paske m pile la sèlman, m santi enèji m ogmante. Oh! Enèji m ogmante. Paske la se yon kote ki sakre. Kote w ye, kote w ye la? Vètyè. La, si batay sa pa t fèt, jodi a nou pa t ap endepandan. Byen ke, byen ke. Wè la, wè la. Ou wè tout frè m yo ki la. Nèg sa yo se purement ayisyen. Tipikman ayisyen. Vwala. Ou wè la kote nou ye la. Kote sa k ap fèt la, w ap konprann sa k ap fèt la. Oh, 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 oh. M pa gen manman pou ki ede m debloke Ayiti non. M pa gen papa ki ka ede m debloke non. Anbasad yo la, yo p ap ede nou debloke. Mèsi. Mèsi. Èske ou menm, an ou menm ou santi vodou a antre nan ou? Monchè, ban m di w yon bagay. Byen ke m gon kesyon m poze w, men ban m di w yon bagay. Gade, sa se rasin an nou. Sa se rasin an nou. Pase pou n te gen endepandans, e pou yon bagay konsa pou l te pou n te gen endepandans. Jodi a ou vini la pou yon bagay ki make w, yon bagay ki nan memwa w, pou w vini la. Pase Ayisyen pa pral yon kote konsa konsa. Fò l konnen pou kisa l ap prale. E ou menm, sa dat sa vle di pou ou? Mwen menm, bon, dat sa a, sa fè m pa ka di sa l ye pou mwen jodi a la, se paske nan jan konjonkti ayisyen ap viv la, li vin pa pwofitab pou mwen, m te ka di yon gwo bagay sou dat sa. Paske nan nou menm, yo divize nou. Si yo divize nou, nou pa ini nou. Sa vle di, gen travay ki ta dwe pou fèt. Ya, gen travay ki ta dwe pou fèt, nou pa ka fè paske premyèman, pèp la pa edike, majorite pa edike, pa fòme. Paske pou mwen menm, sa m te ka santi, se te gen yon lidè ki te kanpe la avèk tout mas la, epi tou fè yon revolisyon, ba Leta yon repons. Paske nou sonje, chak ane, Moïse Jean Charles konn vin fè manifestasyon. Pou ki rezon jodi a 18 novanm sa Moïse Jean Charles pa la? Sa vle di nou ap remake gen yon lòt bagay k ap fèt. Sa vle di ke. kapab gen yon bagay ki sere bò kote misye, men mwen menm, m chwazi vini la, se paske m wè pa gen mantè, moun k ap vann peyi a ki la. Mwen m chwazi ke m wè se an nou menm ki chwazi pou nou fè yon bagay pou tèt pa nou, m asèpte, m kolabore avèk frè nou, avèk sè nou, avèk ou menm antanke jounalis ki fè m asèpte, ki te poze m kesyon. Men se yon sèl bagay m konnen, avèk non Abaya Yeshua, Ayiti ap gon lòt chanjman. E m ta swete ki se an 2027, 2028 nou va vini la pou 18 novanm, li ta pi bèl. Ke kote ke ni mwen ni ou, nou pa gen enkyetid pou n ap kouri, paske pli ta ou ka wè vakabon vini voye wòch, men nou pa ta swete sa. Men nou vle apati de jodi a 2024 sa la, ke 18 novanm sa fèt la konsa, nou wè ke ap gon chanjman kanmenm. Mesaj ou an fò, m renmen mesaj ou an. Aktyèlman la nou gen frè nou, nou gen sè nou k ap leve kouri kite kapital la, kapital pa nou an. Kisa w ap di a bandi oubyen a leta? Paske moun yo, se pa yo k fè l. Se pa yo k fè l, se pa malere malerèz yo k fè l. Yo toujou al vote, men yo pa janm ka jwenn bon sèvis. Ki mesaj ou gen? Bon, pwoblèm ki vin genyen avèk bandi ki pran kapital Pòtoprens lan, se menm moun nou te fè konfyans yo, tèlke senatè, depite, nèg ki lidè yo, pèp la toujou kwè nan yo, e yo menm ki toujou gen pawòl y ap di men tèl ane, tèl ane, men tèl bagay k ap fèt, se pou pèp la te swiv moun sa yo. Lè y ap bay pawòl sa konsa, se pou yo te wè moun sa se yon danje yo ye pou yo, paske yo pa kwè. Jodi a la, si pèp la mas defavorize ap soufri, se nou menm ki koz. Paske lè nou konnen moun yo, nou fè resere. Yo pote lajan nan mas defavorize a ba moun yo, e yo itilize yon lidè, lidè sa yo itilize a, ebyen lidè a tou fèmen bouch pèp la. Jodi a la, tout sa k ap monte la, nou gen milat yo, gwo gwo nèg ki gen gwo biznis yo, se yo ki mèt gang yo. E se yo k ap finanse gang yo. Gang yo menm pou yo menm tou, m pa tèlman kont yo. Pwoblèm ki genyen, nèg yo pa fòme, yo pa edike. Fò yo te deja wè, kèlkeswa moun ki ta ofri yo lajan pou ta fè sosyete a, pitit frè yo, sè yo kriye, fò yo te deja wè valè. Pwoblèm ki vin genyen, nèg yo te di yo dispoze konbyen lajan leta pou moun, nenpòt moun ki fè yo jwenn Barbecue a, pou yo ap ba moun nan. Imajine w, pa gen okenn moun ki ka al. Kòman fè, an nou di, jounalis ameriken al fè entèvyou ak nèg sa yo? Si yo te bezwen kenbe yo, yo pa t ap jwenn itilize jounalis sa yo. Sa vle di jodi a la, menm ou menm ki jounalis la, w ap fè entèvyou ansanm avè m. Si w gen yon bagay ou deside, w ap jwenn nèg ki nan medya avè w tou, k ap kontre ou. Sa vle di se yon peyi ki divize, anpil nèg nan medya yo, yo menm yo gen patwon yo. Pouki nèg Pòtoprens pa twouve yo la? Yo p ap ka vini paske yo gen patwon. Nan patwon yo genyen yo konnen jou yo va vini la patwon an pral rele kont yo. Sa vle di ke peyi a fini tou akoz se de medya ki koz peyi a fini tou. Ok, pou n fini, lòt zòn ki poko afekte jan Pòtoprens afekte a, espesyalman Okap oubyen Le Nò, ki pozisyon estratejik ke ou panse zòn sa yo ta dwe genyen pa rapò a lòt bandi ki kab soti nan lòt zòn pou enfiltre nan zòn sa yo? Estratejik ki ta dwe genyen, se pou tout ni komisè polis la, ni direktè polis la toujou pase polisye yo lòd, menm jan avèk komisè di gouvènman ki Okap, mennen yon batay menm jan ke w wè komisè. Komisè, kòman di, komisè, de ki kote w ap pale? Muscadin, ok. Se pou nèg yo mennen yon batay menm jan kwè komisè Muscadin, paske vandredi ki sot pase la a, polisye ki nan sikilasyon, yo pran 2 nèg, yo ba yon kontwòl, yo mete yo atè kouche pou yo rele bakòp pou vin pran nèg yo, se yon plezi, se yon bèl bagay. Sa vle di kounye a la, ni mwen ni ou, nou tout gen zye fikse nan depatman an la, Okap la. Se pa sèl polisye yo non. Kote nou konnen ki gon moun ki vini nou pa gen kontwòl li, ebyen tou rele lapolis, ou pa bezwen bat kò w non. Gen plizyè fason ou ka ba lapolis yon enfòmasyon. Ok, la a, lè sa a, zòn nan, depatman an ap pwoteje. Men si nou menm, nou pa veye, nou pa ede lapolis fè travay la, ebyen bandi ap antre, fè sa yo vle, menm jan tankou wè Pòtoprens te. Mèsi anpil wi frè m. Ok, pa gen pwoblèm. Bon, medam, mesye, wi, nou pral pran dènye, w ap pran dènye imaj la epi nou fini. Ah, ok. Nou potko te fin pale. Gade, vodou a tèlman gou nan san w. Se danse, se chante w ap chante. Se sa ayisyen m ye. Wi, egzakteman. E jan peyi a ye jodi a la, sa sa di w? Kisa w vle di m? Kesyon m ka poze, nan tout peyi ki egziste, kòman fè se Ayiti ki rete meprize? Akoz chak gouvènman ki pase, yo pran pèp la tankou lo manje pou yo ka negosye. Sitiyasyon nou tèlman mal, nan mond lan yo di se nou ki pi sal. An 1503, ou bliye tou Washington nou t ap pran kal. Men nou rive jounen jodi a, otorite yo rete esklav mantal. Paske yo bliye ideyoloji Makandal. Ou bliye Kapa Lamò ak Tousen Louvèti pa te aksepte fè nasyon an soufri ni sibi pou kenn koloni. Se sa k fè nèg yo te ini, yo te batay di. Pou anyen yo pa t depòte Etazini. Kilè w pa wè kounye a se pa Sendomeng nou pa bwè ni manje? Epi gen otorite k ap gouvène. Kyèt, jiskilè jou ap klere pou wè nasyon an antrave? An 1789, pèp tèt vin sa bougonnen pou revolisyon. 14 out 1791 nan Bwa Kayiman. Nan Bwa Kayiman. Nan Bwa Kayiman. Nou jwenn amelyorasyon. 1801, Tousen Louvèti pote satisfaksyon. 1804, Jan Jak Desalin bay solisyon. 1807, a mas 1818, Aleksann Petyon di esklav yo jwenn abolisyon. Ou wè lè n pran istwa Bwaye ak yon seri gouvènman ki pase, wè gouvènman ki pase pa gen diferans ak yon seri san konsyans k ap pran kolon blan pou fè alyans. Istwa nou tèlman byen rakonte, Ayisyen pa krent yo ban nou etranje pou sekirite. Gen lè w bliye an 2000, Ayiti te frape ak siklòn Ana. 2002, siklòn Jodi fè Ayiti kaba. 12 janvye 2010, nou te pran kout goudougoudou ki te vle antre tout Ayisyen nan tou. Mas 2011, Minustah lage traka. Tout 10 depatman enfekte ak kolera. Poukisa? Paske nou vin pa gen dirijan. Blan achte tout ak lajan. Men franchman e sensèman, tou pwisan, tou pwisan, tou pwisan gen pou rekonpanse tout tankou Satan. Se Florestal Baden, ajan Bsap. Waw, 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 waw. Powèt e atis. Mèsi anpil. M te sou kanal la deja, lè sa bab mwen te long. Madanm nou fè m koupe yo. Yo te twò long. Se mwen ki te sou kanal, mwen ki te nan vèvè a, e mwen. Mesaj la fò, mesaj la fò. Mèsi anpil. Ajan Bsap. Bon, medam, mèsi. Pou Ayiti mye. Wè si w vin fè sa k bon pou ou. Men se pou dikte blan m pa pou ou. Blan konnen m pa pou li tou. Mwen Ayisyen m ye. Wè se yo k ap fè bagay serye, e pa konsa nèg yo t ap fè l. Wè, nèg yo nan politik la, yo chak gon gwoup blan nan de dwa yo. M pa pale pou ni politik, pa politik, menm pou Ayiti. M pa pou X, m pa pou Z, m pa pou A, m pa pou Ayiti. M pou Ayiti. Ayiti. M la pou chanjman. Pou chanjman, vwala. E èske w wè se yon bèl bagay? Ki boutèy ou wè k ap tire la? Pa gen boutèy. Èske w wè kawotchou ap boule? Pezibleman. Ou wè la pèp la k ap someye, n ap ay reveye. Vwala. E nèg Pòtoprens di y ap vini, n ap tann yo. N ap tann yo. E sa m di jounalis la, nou demontre ke gen yon rèv, gen yon bagay ki kòmanse ap trase pou peyi a. Paske toutan ke w pa wè ènmi pèp la la, li pi bon paske jodi a la se pèp la k ap pran animasyon pou kò l. E se ansyen yo ki mete nou nan eta sa. Paske peyi a degringole depi lè nou pa gen lame. Pa gon peyi nan monn nan k ap viv ki pa gen sa rele e kòman w kab di ankò? Yon fòs de defans. Yon fòs de defans, wi. Men genyen yon fòs ke prezidan François Duvalier te itilize. E kòman sa rele ankò menm? Pèn de mò. Pa gen okenn peyi k ap viv pou pa gen, depi w pa gen pèn de mò lakay ou. Sa vle di se yon peyi lib. E se la, se la Clinton te vle avèk Aristide pou mennen peyi a la, kote w wè yo rete la. Sa vle di la twòp sanzave pran pouvwa. Twòp nèg dèyè chire pran pouvwa, men sa n ap ye jodi a la. Pase Poutine di yon bagay, li di pou valè Ayisyen k al lekòl, epi se eta nou sa. Sa vle di gon bann bagay k ap choke nou. Nan negriye okipasyon nou te anchene. 1804, nou frape pye n atè. Devan lemond n ap toujou revòlte. San nou te koule, nou dwe libere. Blan atansyon! Ou mwen bezwen manje 3 fwa pa jou, atansyon! Lè w pale de blan, èske w pale de imen? Non. Kisa ki blan? Anpil moun panse bandi ble se ameriken, fransè, kanadyen. Non, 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 non. Ayisyen, sa yo ye, yo pa imen? Imen, wi. Nou pa bezwen blan, men se imen. Imen. Menm jan blan bezwen konnen manje fò li manje, e ayisyen, nou pa imen? Nou bezwen manje pou nou manje. E sa k pase? Èske blan ap aksepte peyi l konsa? Non. E pou sa l ap fè m sa? Wè si blan bezwen richès tè a, li gon jan pou l fè l. Li gon jan pou l fè l. Wè, w ap pran nèg sa yo ki la, w ap di mesye, ok, m ap eksplwate richès yo. Men kisa pèp la ap jwenn? N ap mete lekòl, n ap fè lopital, n ap fè wout, n ap fè pon. Ok, n ap ba pèp la edikasyon. Nou kenbe yo twò lontan. La, ou mèt pran richès yo. Men, ou vle pran richès la, ou lage zam nan men nou, sa sa vle di? Ou lage nou pou youn ap touye lòt. Sa sa vle di? Lè w di m bandi, ou te sot poze frè a kesyon. Ou poze frè a kesyon. Pa gen Ayisyen ki vle bandi, nou pa konnen bagay sa. Ok, sistèm nan pote l ban nou. Koz nou bandi. Kòman? Yo mete nou nan grangou, yo pa edike nou, yo di se yo ki sektè prive dè zafè, yo di se yo ki gen kontwòl a edikasyon, se yo ki gen franchiz dwanyè, yo gen tout bagay. E kisa yo fè pou nou, nou menm? Anyen. Mwen menm, m a 47 an la baz. E timoun yo m gen an? Si m kite peyi a konsa baz, mwen ke m mouri, men sa nou gen pou nou fè a nou fè l. Lè pou nou fè l la, e pa boule kawoutchou. Nou pa bezwen tiye moun. N ap leve, n ap pran lari a pou nou di blan nou pa dakò. Paske Ayisyen yo, se pa Aristide vre, se pa Moïse Jean Charles vre, se pa Guy Philippe vre, men se blan. Paske blan ap ba yo presyon tou. Blan ba yo presyon tou. Poukisa blan pa pran w? Paske li pa konnen defo ou gen. Blan sèvi avè moun ki gen defo. Ok, blan sèvi avè moun ki gen defo. Moun li konnen defo a yo. Poukisa blan pa vin pran w? Paske ou konnen ou la pou sèvi Ayiti. Li pa pran w, li pa konnen mès a w. Men alamèt ke ou di w ap defann pèp la, pa twò nan sistèm nan pou li kòwonpi w. Men pou pa kòwonpi, fò w edike, fò w fòme. Enben, fò w fòme, fò w edike. Antanke moun ki di yo fè doktora nan tèl bagay yo, èske ou pa konnen nou gen anpil moun ki fòme? Yo pa edike, non, yo pa edike, yo pa fòme. Yo fòme, yo pa edike kwa. Yo pa fòme, yo pa edike. Mèsi anpil, mesye. Mesye, mèsi anpil. Mèsi anpil, bon travay. Ey, se Okap ou ye la, tande? Wi, lakay mwen. Ou Okap la? Wi, lakay mwen. Ou alò nan site rebèl la la. Wi. Ou wè tout sa Pòtoprens ap fè, nèg Pòtoprens ap goumen pou lajan. Men nou menm nan Nò, nou vle goumen pou chanje de vi. Men nèg Pòtoprens, menm si w tande Babekyou di w li prezidan, li Ti Lapli, nèg sa yo p ap fèt bandi. Men nèg sa yo p ap goumen pou pèp. Ok, si nèg yo t ap goumen pou pèp, gon jan yo t ap fè l. Nèg yo gen gwoup blan dèyè yo tou. Men mwen menm nan Nò a la, nèg Obòy ke m ye baz. Sa anba la, bay fè m twouve m la baz. Wè si nèg yo vle, nou ka fout chavire sa. Nou pa bezwen kout zam. N ap pran lari an foul, pou n di yo nou pa fout dakò. Ki dwa m pa ka manje, m pa ka voye pitit m lekòl. Pitit m malad m pa ka ale lopital avè l. E frekan monchè, pou m pase Pòtoprens lan fò m peye. M te fin peye bis deja, m peye tikè. M ap peye bandi sa frekan ye nèg. Epi m ap di w Babekyou poze tande nèg. Si w fout ayisyen vre bon poze tande menn. Wè si w pa kokorat Babekyou poze tande nèg. Ou pa fout ayisyen vre tande nèg. Ou mèt te fout izo deyò, ou pa fout ayisyen nèg. Ou mèt te izo, ou mèt te ti lapli bougonn sa w fout ye a. Nou pa fout ayisyen mesye. N ap kite blan mennen nou menn. Nou pa fout ayisyen tande mesye. N ap mèd mesye. Mèsi, mèsi anpil, mèdam, mèsye, mèsi. Nou rive nan tèm emisyon an pou jodi a. Nou oblije ap pliye bagaj. Mèsi a tout moun ki te sou live la ki t ap swiv. Mèsi a tout moun ki t ap pataje live la osi. Mèsi a tout moun ki te patisipe avèk nou pou te rann ke emisyon sa ka posib jodi a. Se LAG TV, kontinye pataje, abòne avèk platfòm nan. LAG TV ap pote plis bon travay pou ou. Kontinye sipòte LAG TV. Nimewo ke w ka kontakte nou, ka kontakte nou sou 37 98 57 14. Nou ka ba l yon lòt nimewo ankò, moun ki bezwen kontakte nou. Epi, n ap pote plis emisyon pou nou, mèdam, mèsye, pou nou kapab rive pi lwen. Mèsi anpil. Jodi a se yon bon travay pou mwen menm, se youn nan pi gwo travay ke m reyalize nan vi m deja. Paske la m sou Vètyè, m lakay mwen, m kote dènye batay te fèt la, Vètyè. Enben, se yon plezi. Mèsi anpil. N ap kwaze yon lòt fwa. Tchaw!